Li fè midi e ka. E nou twouve nou sou Boudon nan moman ke n ap pale avè w la. Manifestasyon an twouve l sou Boudon la. Anpil moun, anpil moto, ke kote ke gen kawotchou ke y ap mete la pou y al boule. Kawotchou ke y ap mete la pou y al boule. E nou kapab di se yon manif ki dewoule pasifikman. Pasifikman, nou kapab di se sou lali a la. E nou wè ke anpil tantativ ap fèt pou yo kapab boule kawotchou nan moman an. Sa n ap gade la, yo met dife nan kawotchou a la, yo met dife. Dè milye de moun, dè milye de moun reponn prezan nan manifestasyon an la, jan ke n ap gade la, e yo sou wout Boudon an, n ap desann, dire destinasyon yo se sou Channmas, plas Konstitisyon. Jan ke n ap gade la. E jan ke nou remake la, e machin nan, e manifestasyon an vire Martin Luther King. Li vire Martin Luther King pou l al desann Bwa Vèna an direksyon plas Konstitisyon an. Jan ke nou remake la. Se manif lan k ap vire la. Se dèyè manif lan k ap vire la pou Martin Luther King pou l al desann sou Bwa Vèna. Nou kapab di pou moun ke ki konnen anba limyè wouj. E jan ke n ap gade la, e gen kawotchou anflame, kawotchou anflame. Nou sou mòn GOC, kot nan Martin Luther King, moun ki konn Martin Luther King, e nou sou manifestasyon ap desann mòn GOC, kote pou l al rejwenn e lòt manifestasyon k ap tann yo Kafou Ayewopò. Dè santèn de moun nou kapab di, Anel Remy, mèt avoka, Mèt Anel Remy reponn prezan, nou wè Steven Benoît, nou wè lòt militan Channmas yo, tout reponn prezan nan manifestasyon an. Pandan ke n ap pale avè w la la, nou twouve nou nan Martin Luther King nan la. Li fè 11 è mwen 5 nan moman n ap pale avè w. Anpil moun, anpil pankad ki gen anpil slogan ladan yo la, nan moman ke n ap pale avè w la la. E kote y ap lanse anpil slogan, gen Reginald, Reginald Petro Challenger ki reponn prezan nan manifestasyon la. Anpil pankad. Martelly kraze polis nasyonal la! Martelly mete dife nan polis nasyonal la! Li pran mezi. Jan ke n ap gade la sou ekran nou la, anpil moun, e moun yo poko fin desann mòn GOC a, e nou nan kafou pou antre pou al sòti nan Pouplar la. Se la tèt manifestasyon ye la. E jan ke nou remake la, manifestasyon ap fè chimen l nan moman n ap pale avè w la pou y al rejwenn e gwoup k ap reyini nan kafou ayewopò a la nan moman n ap pale avè w la la. Televizyon sa. Medya an liy. Nou di aba Marjorie Michel, André Michel, Nenel Cassy, Ariel Henry, se toujou menm moun yo ye a. Egal vyolans. Fò pale! Yon pouvwa ki kapab reponn ak deziderata ak revandikasyon popilasyon. Mèsi anpil. E jan ke n ap gade la sou ekran nou, manifestasyon an ap woule pasifikman. Nou gon dispozitif de sekirite devan kòm dèyè, anbilans, e moun yo trè chofe, trè chofe la, kote y ap rele aba. Li fè 11 è 10, nou twouve nou Kafou Ayewopò nan moman n ap pale avè w la. Mwen kite manifestasyon ki sot Channmas la, mwen kite l dèyè, kounye a mwen twouve m la Kafou Ayewopò, kote nou kapab di dè santèn de moun avèk 2 tchòk sawonn ki la, ke k ap tann manifestasyon k ap sòti Channmas la pou yo kapab pran otowout de Dèlma pou yo. Se la ke nou ye la, nan moman ke n ap pale avè w la la. Kote ke n ap gade tout anlè viyadik la se moun, tout ozalantou se moun. Nou kapab di nou gon dispozitif de sekirite nan moman n ap pale avè w la la. E nou poko, e nou kapab di nou poko remake okenn vyolans nan moman n ap pale avè w la la. Sa vle di kwa ke yo te gentan fin fè seremoni an nan kafou ayewopò la. Sa ke n ap gade la, se seremoni an ke ki te fèt la. Jan ke n ap gade la, se Anel Belizaire ki sou tchòk sawonn nan k ap adrese l avèk manifestan yo la nan moman n ap pale avè w la. Sa se Anel Belizaire k ap pale la nan kafou ayewopò. Se Anel Belizaire, ansyen prizonye, li te pase 2 zan nan prizon. Li retounen reprann mobilizasyon an, li di wè pa wè fòk Ariel ale. Pou nou fè batay la, chavire sistèm pouri a, leta anti-pèp sa a, pou nou menm sitwayen, pou n ka viv tankou moun. Gade! Jan ke n ap gade la, se tèt manifestasyon an ke ki la. Manifestasyon ki sot Channmas la, jiska prezan, li poko fin kontre sa ke ki Kafou Ayewopò a. Sa Kafou Ayewopò a demare la, kote ke yo pral fon sèl pou yo moute otowout de Dèlma. E kounye a nou pa ka di dè santèn de moun, nou kapab di dè milye de moun. Se sa ke n ap gade. Gade sou ekran m nan, nou wè dèyè a, se dèyè manifestasyon ki soti sou Channmas la. Jan ke n ap gade la. Oke, ou wè? Oke. Oke. E manifestan ke k t ap reyini anba viyadik la, men yo, kounye a yo pral fè yon sèl la. Oke, men Tchòk Sawonn ki gen Anel Belizaire, non se pa li menm, ki men yon tchòk sawonn ki demare la. Oke. Jan ke n ap gade la, men tèt manifestasyon an. Oke, men tèt manifestasyon an. La pa gen manti la. Sa se tèt manifestasyon k ap moute otowout de Dèlma. Jan ke n ap gade la, men yo, pa gen manti la, dè milye de moun reponn prezan la.